Hey, hey, pitit ou, ou pa konn sa k bay. Ak kisa tonton w ta pral dejwe m nan, hein? Bon, ou menm ki la, ou tou sanble yon ti dejwe. Kounya la e tonton w vle pou vin dejwe m. Oh! Wi? Mèt Sonèl ou tounen ankò? Kòman l te ye? Bon, m poko fin travay avèk nou pou m ale. Okipe direktè a k ap zòzò. Ok timoun, e m t ap pale nou de S ant de vwayèl. Mesye, sa w gen avèk direktè a menm ki fè l rayi w konsa? Mwen m gentan byen renmen w wi kòm pwofesè. E, e, atansyon wi. Ou gentan kòmanse ap di w renmen l? Ou gentan kòmanse ap di w renmen l, nèg la gen madanm wi papa. Nèg la gen madanm wi, menm si l pa janm vle montre moun zanj li an, men nèg la gen madanm. E, Kiko? Kite chizè sa silvouplè. Pa pale de sa, ou pa bezwen pale de madanm mwen, ann kite sa. Ay mwen dènyèman gon pil moun k ap pede ekri m, k ap vin di m o wi madanm mwen lèd, li sanble yon baka, li sanble yon dyab. E tèlman madanm mwen lèd ki fè m pa t janm vle montre l la, yo resi wè madanm mwen. Poutan papa, ou gen pou wè nan rèv yo reve l wi. Sa w di m la a? Ou gen pou wè nan rèv yo wè l epi y ap di yo yo wè madanm mwen wi. Ou wè jodi an, bagay la pral grav wi. A monchè Mèt Sonèl, ou pa bezwen ap plenyen la monchè. Poukisa w ap plenyen la? Bon moun yo wè anba w, yo wè l yo wè l nèt. Yo wè l yo wè l nèt wi Mèt Sonèl. Pa okipe misye non Ebeslin. Ann degaje nou timoun, ann kontinye travay paske fòk nou travay rèd rèd, byen rapid la anvan ane lekòl la gentan fènen sou fèmen sou nou. Ok, lè m fin fè leson S ant de vwayèl la avèk nou timoun, nou pral nan yon lòt leson k ap rele kan de vèb se siv, le segonde se mè a a lensifitif a A lensifitif. Tande sa l di la a! Wi, kan de vèb se suiv, le segonde se mettent à l'insitifit, à l'infinitif. Tèt li vin cho. On bagay konsa. Men jan w wè m tande m di l lan, se konsa l ye timoun. Rete mesye! Rete! Pou jan m te gentan ap di m renmen pwofesè sa la, genlè direktè a gen rezon l te chase misye. Ou wè m pran w la. Mesye, kòmsi mwen menm lajan sa m peye lekòl la, kòmsi s on ti komik ou ye ou menm oubyen yon komedyen? Mwen menm m p ap vin chita la mwen menm m fè on ane san m pa aprann anyen nan ranse non mwen menm. Mesye, ou te mèt ale wi. Se yon dezekilib mantal li ye. Gad on soumoun sou enbeslin mesye. Ou apèn vin nan lekòl premye jou epi w gentan ap derespekte pwofesè konsa. Ou wè ou menm son timoun modi wap ye, ou pap grandi non. An verite ou pap grandi non. Ou pa gen okenn respè pou mwen antanke yon pwofesè. Oh, epi pi mal la ankò wap fè twazyèm ane, ou pa menm konn sak rele yon vwayèl. M se moun la m te ka ale la m fè direktè a al tounen w la nan premye ane wi. Ou pa menm konn sa k yon vwayèl epi wap derespekte m. Ebyen pwofesè a, se paske m konnen m pa konnen ki fè m vin lekòl pou m ka aprann wi, men ou menm ki se pwofesè, ou vin la, se pou aprann mwen w vin la, si m pa konn yon bagay, m panse ke se nòmal pou m mande w kisa k rele konsa e ou menm w ap ban m eksplikasyon. Ebyen m ap tande w wi pwofesè, kisa ki vwayèl la silteplè? Pèp ayisyen nou pral kriye. An, kisa ki vwayèl la? E, men talè enbesil, e pa de vwayèl nou t ap pale non. Sa w di m la a? E de S ant de vwayèl m ap pale. Kèt. De sa m ap pale a gen vwayèl ladan, fò m ta di w sa k vwayèl la kanmenm wi. Bon oke, m ap reponn. E pa konnen m pa konnen l non. Men antanke yon pwofesè ki sipèb entèlijant, mwen menm m toujou ap teste kapasite klas mwen pou m wè si gen timoun ki gon ti kapasite, yon ti nivo anplis ke lòt. Se sa k fè m ap poze kesyon an avèk klas la. Bon, kòm m wè pa gen lòt elèv, bon yo pa ka reponn. Kiko, èske w ka di m kisa ki vwayèl la? Eklere! Ou bezwen pou m ka reponn li pou ka tou konnen l? Enhen, apa m pran w la. E domaj pou elèv ki pi fò nan klas la, l pa la. Jina alyas Matmwazèl Google. Jina li menm s on Google li ye, l konn tout bagay. Tann Jina vini, l a reponn tande mèt Sonèl. Kouray! Kouray mon frè, kouray! Kòmsi la elèv, ou vle fè m konprann ke mèt Zonèl pa menm konn sa k rele vwayèl la epi l ap mande w kisa k rele vwayèl la? Bon ou menm ki ou menm ou pa konnen l, ou pi gran ke mèt Sonèl, ou fèt anvan, ou te sipoze pi konnen l ke mèt Sonèl wi. Ou te sipoze pi konnen l, men kòm ou menm ou pa konnen l, mèt Sonèl pa konnen l. Nou 1 a 1. Menm tenyen. Nou nan menm panye. Enben, si se konsa, genlè mèt Zonèl ta sipoze tounen lekòl wi. Ban m eksplike nou yon ti bagay timoun ke petèt nou pa t janm konprann. Pafwa anpil elèv pran yon pwofesè pou yon ti dye ki konn tout bagay, kòmsi k pa ta sipoze bliye anyen. Men yon pwofesè pa konsa. Yon pwofesè se vre li gen anpil konesans pou l kapab ranpli fonksyon l antanke pwofesè ki la pou l ansenye elèv, men yon pwofesè pa konn tout bagay. Menm jan ou menm ki se elèv ou vin la pou w aprann de mwen menm, mwen menm tou m ka aprann de ou. Èske nou konprann timoun yo? Donk, m pa yon ti bondye nan konesans. M ka bliye yon bagay. Si m ap di yon pawòl la, m ka fè yon ti ewè. Nou konprann timoun? Ahh ok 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 ok. M pa konprann toujou non Mèt Sonèl, ou ka repedale ankò? Ket, tèt mwen pa la menm non mesye. M rive nan twazyèm ane a mesye m bliye si se di m pral di Kiko pou l fè m antre an kontak avèk tonton li pou m kapab pale afè de fen klas lan ansanm avèk li mesye m bliye. Ket, moun nan m oblije retounen ankò wi. Bon Mèt Sonèl, apa w pa chita, m wè w kanpe, w ap pale, je w toupatou, ou sispèk si w konn se yon chen k pete legliz. Sa k pase w Mèt Sonèl, fè yon ti chita non, apa w ap swe. Di gon chalè. An sèlman Kiko fè kòmsi w pa wè m tande. Chèz la ak tout biwo a nan wout yo ap fè travay pa yo, mwen menm m nan wout pa m, m ap fè travay pa m. Kite m an repo m. Dayè ane pase m fè yon ane lekòl e prèske chita m chita sèlman m pa t menm fè anyen serye avè nou. Wè kounya m sou travay, kite m travay. Oke, n ap avanse. Gon bagay m te bliye di nou wi timoun e nòmalman klas lan p ap twò ka fonksyone jan l te fonksyone ane pase a non paske nou te tankou jere klas la tankou ti kabrit. Ane sa n ap fè bagay yo pi silivize. Ok, n ap fè yo an moun de byen. Fòk klas la gon prezidan, fò l gen vis prezidan, men se mwen menm k ap trezorye. Tande sa l di la a! Li t ap bon vre wi mèt Sonèl, li t ap bon wi. Enben mwen menm, m ap pòt pawòl tande, m ap pòt pawòl klas la. An palan de sa, ban m tou kòmanse egzèse metye a. M pral di direktè yo tounen nan klas la. Non Kiko, non! Non! E pa konsa bagay la fèt. Apa m vini avèk afè m epi w gentan pran l devan ou menm? E pa konsa pou ka, pou di w chwazi tèl wòl, ou chwazi tèl wòl non Kiko. Se eleksyon ki pou fèt wi bon eleksyon poko menm fèt epi w gentan di w chwazi pòt pawòl epi tou apa e direktè w pral bay pawòl la sa vle di se pa sa k rele pòt pawòl sa w ap fè la e tripotchèz li rele wi se lang long li rele wi Kiko kite tripòt non Kiko. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ahh poutèt m di m chwazi wòl pòt pawòl m pral di direktè a ke yo tounen anndan klas la m ap fè travay mwen. Ou gentan di m sa se lang long li rele mèt Sonèl. An e tripotez sa rele mèt Sonèl. Bon m chwazi yon wòl epi ou di m se eleksyon ki pou fèt. An se eleksyon ki pou fèt mèt Sonèl. Bon, ban m poze yon ti kesyon kounye a. E ou menm ki gentan di ou chwazi wòl trezorye a. Di m byen non. Trezorye se moun k ap jere lajan. A se yonn. E eleksyon k te fèt ki fè w chwazi trezorye a mèt Sonèl. Men kite dwèt long nan mèt Sonèl. Ou wè m pran w la? Kèt mesye, Kiko gate bagay la nan men m wi. Kiko gate bagay la nan men m. Bon oke, ann fèmen chapit sa, nou pa ladan l ankò. N a tann lè lòt timoun yo vini, n a mande yo sa yo panse pou nou ta òganize klas lan, pou nou ta fè yon eleksyon, pou chak moun jwe yon wòl. Ou gentan gate sa nan men m. Lè timoun yo vini, n a pale avè yo sou sa. Ann kite sa, ann kontinye nan gramè. Men rete mèt Sonèl, se pa talè la m apèn vin sot mete w deyò nan klas la, apa w tann kou m vire w retounen nan klas la la ankò? Enben ou menm, ou se yon pongongon mèt Sonèl, di m non sa k ap pase w menm non? Enben dirèk la, m t ale pou tout bon vre wi. E bliye m bliye valiz mwen nan klas la kounya m tounen vin pran l wi. Se yon dezekilib mantal li ye. Kote valiz la mèt Sonèl? Kote l, kote l, montre m valiz ou te tounen vin pran an. Manman, manman frenk. Enben, m gentan pran valiz la wi dirèk. Rezon k fè w pa wè l, e paske valiz la e nan tèt mwen l ye. Tèt li vin cho. Mwen menm se yon pwofesè konsa m ye, m pa bezwen anyen pou m fè, pou m fè lekòl non. Tout konesans mwen anndan tèt mwen l ye, ou konprann, m gentan pran l, li nan tèt mwen la a, e ale m prale, sa k fè w wè ou gentan vin jwenn mwen la a, e paske ou konnen, Kounye a bagay yo vire an ti pa ti pa. E ti pa ti pa wi, ti pa ti pa. M prale, ti pa ti pa tou, ane ap fini sou nou tou. N a wè sa n a fè. Mesye Sonèl deyò! E menm si w ta tann mwen vire la w retounen nan klas la ankò, sache que menm si w fè ane an la ap fè ti komik, ou p ap touche paske m pa rekonèt ou ankò kòm pwofesè isi an. Dakò Maître Sonèl? M p ap di sa ankò. Encore une fois, mes très chers élèves, je suis sincèrement désolé paske mesye sa li pati genlè pou l rete kè m, pou l bloke kè m, malgre m pale ansanm avèk li, li pa vle ouvri zòrèy li pou li tande m, e mwen menm mwen pa bezwen l ankò kòm pwofesè. Wi, Kiko, Gon bagay ki trè enpòtan m te vin la talè pou m te di w li echape m men èske w ka ban m kontak Djedje silvouplè m bezwen antre an kontak avèk misye imedyatman. E wi pa de pwoblèm non direktè m ka fè w antre an kontak avèk tonton m Djedje men m ta sipoze raple w ke m pa sekretè misye non. Tande sa l di la a! Kiko, sa w wè m mande w lan la li ekstrèmeman enpòtan wi e ou wè l ap menm enpòtan pou w. Ban m nimewo Djedje. Monchè, nèg sa pa janm gen telefòn. Men, e pa okenn pwoblèm ki fè sa, e pa alèji l alèji ak telefòn non. Ou konnen, mank de mwayen, li jis pa ka achte yon telefòn, men, si w ta renmen nimewo l pou w rele l, jis ban m lajan, m pral achte yon telefòn pou li e m ap tou ba w nimewo a pou w ka rele l. A se yonn? Non, non, li p ap bon konsa. Pou w kapab antre an kontak avèk Djedje, premyèman, w ap achte yon telefòn pou li e w ap achte yon telefòn ban mwen tou, ou konprann, pou m ka ba w nimewo l e lè konsa ou menm w ap ka rele l pi byen. Bon kounya Kiko apa w tounen yon ti mandyan? M ap mande w pou m antre an kontak avèk tonton w paske se yon bagay ki trè enpòtan m anvi pale ansanm avèk li epi w tou pwofite de sikonstans lan pou w mande. E w pa mande sèlman pou ou non, ou mande pou ou, mande pou li, apa se yon ti mandyan ou tounen Kiko. Wi. Bon dirèk la sa sa fè si m mande w? Bon pandan m mande w telefòn nan la, ou menm kisa w te mande m? E pa mande w mande m kontak Djedje? Enben dirèk la e ou k premye mandyan wi. Adje! Tande sa l di la a! Bon kounye a Kiko, ban m di w yon ti bagay byen pou w kapab konprann. Pandan w ap fè pil enteresant avèk pil derespektan sa yo la, ansanm avèk mwen ki se direktè etablisman isi an. Ban m di w byen Kiko, ou wè si e pa t paske isi a m te gen pàn elèv, ou pa t ap ka pile lekòl isi an la non Kiko. Menm devan baryè a ou pa t ap ka franchi pou penetre pou rive antre anndan klas lan la non Kiko. M ap mande w nimewo tonton w pou m kapab antre an kontak ansanm avèk l w ap fè yon pil stil, w ap fè yon pil enteresan. Bon kounye a, wè m di w byen Kiko, sa k pou di w se pa yon gwo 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 djòb m pral bay tonton w lan la, k ap pèmèt li antre lajan, k ap pèmèt li jwenn kòb pou l pran swen w pou nou ka soti nan lamizè. Paske lè y ap gade w Kiko, mizè a make nan figi w avèk yon gwo M majiskil wi Kiko. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ah, sa k pou di m se pa bezwen w bezwen antre an kontak avèk tonton m pou ka ba l on gwo djòb ki ka ede nou soti dan lamizè? Enben dirèk la, ban m di w tou. Sa k pou di m, se pa bezwen w bezwen nimewo tonton m pou ka ekri l, pou ka mande l pou l voye videyo moun toutouni pou ou. Eskize wi dirèk la. M pa derespekte w non, e paske m konn wè tonton m ap gade yo. Adje! Tande sa l di la! Gade yon pawòl mesye. Kounya la mwen menm, m di tèt mwen, ou ka renmen gade yo tou. Think about your life!